Fòk ou ka defann nèg ou lè w di w renmen l. Fòk ou ka pwoteje nèg ou lè w di w renmen l. Fòk ou gen kè pou fidèl e sensè avè l lè w di w renmen l. Fòk ou ka di l ou renmen l a chak segonn. Fòk ou respekte l tout kote e devan tout moun. Fò w pa nan twonpe nèg ou avèk zanmi l lè w di w renmen l. Fòk ou aprann kwè nan nèg ou. Si w renmen l, fò w aprann padone. Byenke gen bagay ki pa ka padone. Fò nou youn konseye lòt, gide lòt. Si w renmen l, fò w pote kado, sòti avè l tou. Se jès sa yo k ap fè l renmen w plis. Fò w ka met souri nan vizaj li. Si w renmen l, fò w pa bay lòt nèg bò pou griyen dan sou li. Lè w di w renmen l, renmen l ak tout kò w. Pa janm bliye, yon bon nèg bezwen yon fanm ki sousye de li. Lè l nan difikilte ki p ap vire do ba li, men pito k ap soutni l e ede l sòti ladan l. E ki ka fè l souri menm lè l gen tout pwoblèm ki egziste. Lè l pèdi travay li, li p ap fè moun pou li, ni twonpe l. Ki fè l santi l gason devan tout gason. Se pa ni fanm ki pi bèl la, ki gen kòb la, ki pi seksi a, ki pi joli a, ni ki pi entèlijan l ap chèche. Men pi gwo erè yon fanm te ka fè, se kite opòtinite pou lòt fanm fè mennaj oubyen mari w sou li. N ap kwaze tousuit.